Bonjou tout moun, nou kontan rejwenn ou yon lòt fwa ankò sou chanèl sila ki se TH YouTube pou n pote pou ou yon lòt ti videyo. Jodi a nou pral pale w de yon tèm ki ase enteresan, yon tèm ke w abitye tande men ki se yon lòt resèt, yon lòt astis, yon lòt bagay. Ebyen l pa lòt ke ou menm ki gen kis, ki gen fibwòm, myòm, ki gen kèlkeswa boul k anndan w lan, kèlkeswa non n te ka gen an, ebyen nou pote yon ti astis, yon ti resèt ki vrèman efikas pou ou menm ki gen pwoblèm sa yo. Ou pa pral bezwen anpil bagay pou fè resèt sa, w ap jis gen nesesite kèlke engredyan sèlman. Nou pral pale w kijan pou fè resèt sa pou l kapab benefik pou ou menm, e kisa w pral gen nesesite e pou kisa e konbyen jou ou dwe pran l. Men jis avan ke nou pale w tout sa w pral gen nesesite pou ti resèt sa, pou ti astis sa, n ap mande w si se pou la premyè fwa ke w twouve w sou chanèl sa, ki se THV Tube, n ap mande w kisa w ap tann ki fè w poko fè pati de grand famiy sa menm. N ap envite w kounya menm pou klike sou bouton subscribe lan, s'abonner an, pou w kapab fè pati de grand famiy sa menm. Epi akote bouton wouj lan, w ap wè yon ti klòch. W ap klike nan ti klòch lan, nan tout pou kapab resevwa notifikasyon nou yo an premye chak fwa ke nou pibliye yon kontni. Ebyen, si w gentan fè sa, an nou antre dirèkteman nan sijè nou pou jodi an. Jan nou te di w nan kòmansman videyo an, nou pral pale w sou kesyon kis, fibwòm, ou menm ki gen kis, ki gen fibwòm, kòm se swa règ ou pa vini, ou dimwens ou toujou gon emoraji k ap koule sou ou, ou dimwens ki ba w pwoblèm, ou pa ka anfante. Ebyen, jodi a nou pral di w kisa w kapab fè natirèlman pou w kapab fonn kis sa yo ke w genyen an. Ebyen, w p ap gen nesesite anpil bagay. Sa w pral gen nesesite pou ti astis sa, li pa lòt ke bètrav. Bètrav la se yon bagay ke nou tout konnen. E gen kote yo rele l bèt wouj, yo fè salad avè l, yo fè ji ansanm avè l. Li vrèman bon, ou menm ki gen pwoblèm sikilasyon, bètrav lan vrèman bon pou pèmèt ke san w sikile byen nan veso sangen yo. Lè fini ankò, bètrav lan li prevenir sèten kansè, sètadi vyè maladi enkirab kòmsi ki voye moun ale nan peyi san chapo, sanzatann lan, bètrav lan, selon kèk etid ki fèt sou li, yo wè ke bètrav lan li prevenir sèten patoloji, sètèn patoloji tankou kansè. Epi menm bètrav sa tou, si w ta gen pwoblèm anemi tou, li vrèman korije pwoblèm anemi ke w genyen. Si w ta manke san, li vrèman bon, l ap korije pwoblèm anemi ke w genyen. Aprè bètrav lan, ki lòt bagay ankò ou pral gen nesesite pou ti resèt sa? Li pa lòt ke jenjanm dous. Jenjanm dous lan, nou tout konnen n trè byen. Lè nou pran n, li rechofe sistèm nou, li bon pou noze, li bon pou rim, li bon pou tou, li bon pou tèt fè mal, li bon pou fatig. Sètadi se yon bagay tout ce qu'il faut. Sètadi jenjanm nan, li se yon anti-enflamatwa natirèl. Tout sa l jwenn k anndan w ki anfle, ki pa t dwe la, l ap dezanfle. Li jwenn gen nan baso yo kote san ap sikile ki anfle, l ap dezanfle pou pèmèt sikilasyon fèt pi byen. Ou menm tou ki nan peyi fè frèt yo kapab rechofe òganis ou ansanm avèk ti jenjanm nan. L ap vrèman bon pou ou. Jenjanm nan bon pou plen de bagay e de menm tou pou bètrav lan ou dimwens bèt wouj lan. Ok, sa se dezyèm engredyan w ap gen nesesite pou astis sa nou pral pale w kijan pou prepare l talè. Lòt twazyèm bagay ou pral gen nesesite pou menm resèt sa, li pa lòt ke lalwa. Yo rele l aloe vera. Aloe vera, sètadi lalwa, sètadi gen sèten kote oubyen sèten sipèmache ou makèt ou antre w ap wè l ekri konsa, aloe vera. Lalwa nan lang kreyòl nou an. Se youn nan bagay n ap jwenn vrèman fasil, kit ou ann Ayiti, kit ou aletranje, kèlkeswa peyi ou te ka ye an, w ap jwenn bagay sa fasil paske tout moun prèske genyen nan lakou yo, yo vann li nan sipèmache, yo vann li nan makèt. Ebyen, kisa ou pral fè ansanm avèk aloe vera? Aloe vera ou dimwens lalwa, li vrèman bon pou ou menm ki gen jan de pwoblèm sa yo. E se yon bagay ki vrèman amè, li gen anpil yod ladan l, kòmsi ou menm ki gen pwoblèm tiwoyid, kòmsi l ap vrèman bon pou pwoblèm tiwoyid ou an tou. Lè fini l pral rezoud plen de lòt pwoblèm anndan w ankò, paske lalwa bon pou anpil bagay. Aprè lalwa, nou pral gen nesesite yon lòt engredyan ankò ki se siwo kann. Siwo kann nan, E si w aletranje, w ap jwenn li nan makèt, nan sipèmache. Ann Ayiti, w ap degaje w pou jwenn bon siwo kann ki pa melanje a siwo kann ki vrèman natirèl lan pou fè ti resèt sa ki vrèman bon. An espanyòl, m kwè siwo kann nan li rele melas. Men an anglè m pa vrèman konn kòman yo di siwo kann nan. Men sètadi w ap chèche siwo kann ki vrèman natirèl, siwo kann byo, siwo kann ki pa melanje. Ebyen se tout engredyan sa ou pral gen nesesite pou fè ti resèt sa. Nou pral esplike w kijan pou fè ti resèt sa pou l kapab benefik pou ou menm ki gen pwoblèm kis, fibwòm, myòm, oubyen kèlkeswa boul lan. Depi sou 15 jou w ap gentan kòmanse wè rezilta yo. E aprè 30 jou ou mèt retounen al lakay doktè pou yo voye w fè yon sonografi epi wa vin ba nou rezilta. Menm doktè ap di w sa l te wè avan yo l pa wè yo ankò, kisa w fè ki fè bagay yo disparèt osi rapid konsa. A se ti resèt sa oubyen ti astis sa n pote pou ou an li pa jwe ansanm avèk bagay sa yo. Se paske nou pa vle di mo a, se rache l rache yo nan mwens ke on ti tan nan on bat je l rache sa l fin avè l. Ebyen nou pral di w kòman pou konbine bagay sa yo pou l kapab soti yon benefik pou ou menm. Men jistavan nou vle di w e nou vle di w ke resèt sa w ap kapab pran l pandan yon peryòd de 30 jou, sètadi yon mwa. E kòman w pral prepare remèd sa, men kilè w ap pran l, w ap pran l nan maten ajen. Sètadi lè nou di ajen an se kòmsi avan ke w manje. W ap jis gen nesesite 2 bètrav ou dimwens 2 bèt wouj jan yo di l nan peyi w lan. Kite nan kòmantè pou nou kijan yo di bagay sa nan peyi w. Si se bètrav, si se bèt wouj, nan kèlkeswa lang lan nan peyi w ap viv lan, ekri nou nan kòmantè pou di nou kijan yo di sa pou nan peyi pa w lan. Epi w ap gen nesesite yon ti bout lalwa. Yon ti bout lalwa w ap gen nesesite, nou pral di w kijan w pral melanje yo. Epi w ap gen nesesite yon boutèy siwo kann, yon boutèy siwo kann ki vrèman pur, ki pa melanje. Aprè sa, w ap gen nesesite yon rasin jenjanm. Rasin jenjanm nan, se jenjanm an blòk lan. Pase anpil dèfwa lè w di moun nan rasin jenjanm, li toujou met nan lespri l se yon lòt bagay. Se blòk jenjanm, jenjanm an blòk, yo rele rasin jenjanm nan. Se sa menm, rasin jenjanm dous lan. E pa sa k anmè a, sa k dous lan, w ap gen nesesite. E a di jenjanm an blòk dous lan w ap gen nesesite. Oke, w ap pran tout bagay sa yo, w ap lave yo. W ap pran 2 bètrav ou, ou dimwens 2 bèt wouj ou, w ap lave l pou retire tè a sou li vin byen pwòpte l. W ap fè de menm tou pou rasin jenjanm dous lan. W ap lave l byen lave epi w ap pran kouto w, ou kale bètrav ou, ou kale jenjanm ou. Ou menm ki gen ekstraktè, ou kapab pase bètrav la nan ekstraktè a, lè sa l ap vin ba w ji bètrav lan pur san ke w pa oblije met dlo ladan l. W ap fè de menm tou pou jenjanm nan, l ap vin ba w ji jenjanm nan pur san w pa oblije met dlo ladan l. Men ou menm ki pa gen ekstraktè, se graj ou genyen, ou kapab toujou graje jenjanm nan pou pran dlo jenjanm nan. Ou kapab toujou graje e kòman rele an, bètrav lan oubyen bèt wouj lan pou l ba w ji an. Men si kòmsi w pa gen ni ekstraktè, ni graj, se blenndè w genyen, ou kapab toujou e fè menm jan, ou lave e tout afè w byen pwòp, ou pran yon po blenndè ki vrèman pwòp epi w gen enèji tou pou fè pou mache blenndè fò w gen enèji, w ap rache e kòman rele an bèt wouj lan an piti mòso, trè piti, tou 2 bèt wouj ou an oubyen tou 2 bètrav ou an an piti mòso, w ap mete l nan blenndè a, w ap pran rasin jenjanm ou an, rasin jenjanm dous lan, ou dimwens blòk jenjanm dous ou an, sa ou konn bouyi pou fè te an, w ap fin pran l ou kale l, ou rache l an piti mòso, ou mete l nan blenndè a, epi w ap mete yon vye ti tak dlo ladan l, ou p ap mete anpil dlo, paske bagay yo deja gen dlo ladan yo pral fè dlo pou kò yo. W ap mete yon vye ti tak dlo ladan l, mezi pou blenndè a kapab moulen bètrav la ansanm avèk jenjanm lan. Epi lè yo fin moulen byen moulen l vin ba w yon pat. Kounye a ou pral pran pat sa, w ap mete yon lòt resipyan ki vrèman pwòp, w ap mete yon paswa sou li epi w ap mete ji sa a nan paswa w epi w ap pase l avèk yon kiyè pou tout ji an rann nan po w lan. Aprè sa, ou kapab, men avan tou m te bliye m pa t di w sa, w ap pran ti bout lalwa w lan. W ap fin kale lalwa, w ap retire 2 pati ki gen pikan yo. W ap retire jèl lalwa, w ap retire on 2, 3 jiska 5 kiyè jèl lalwa. W ap mete l nan menm blender w lan k ap blende ansanm avèk ni jenjanm ni lalwa. W ap fè tout bagay sa yo blende ansanm. Lè yo fin blende, yo vin ba w yon melanj omojèn, ou pase l nan paswa. Kounye a ou pral 12 bagay sa ansanm avèk siwo kann ki vrèman pur lan, ki vrèman natirèl la. W ap pran omwen 2 jiska 3 bouchon siwo kann ou vide ladann pou fè l dous. W ap bwase bagay sa. Men, si kòmsi l vin ba w anpil ji, w ap jis pran yon vè. W ap pran yon vè ou si se nan yon po ou te fè l, w ap vide ji sa nan po an, nan yon vè ki vrèman pwòp, epi w ap pran siwo kann ou an, epi w ap pran 3 bouchon ladann, ou vide ladann, ou brase l, ou fè l dous, epi w ap konsome kontni sa oubyen ji sa nan maten a jen, jan nou te di w lan. Epi w ap kite omwen 30 minit pase avan lè w fin bwè bagay sa. Lè w fin bwè kontni sa, w ap kite 30 minit pase. Epi aprè 30 minit ou inèdtan. Ou menm ki pa ka fè inèdtan, ou ka fè 30 minit. Men ou menm ki ka fè inèdtan tou, aprè w fin bwè ji sa nan maten, lè w fèk leve nan kabann, ou poko manje anyen menm. Ou pran ji sa, inèdtan avan ke w manje, l ap vrèman bon pou ou, l ap vrèman itil ou. W ap fè sa pandan yon peryòd de 30 jou. Epi lè w retounen al wè jinekològ ou, ou dimwens w al wè medsen w, yo fè yon sono pou ou, se pou yo di w yo pa wè kote bagay ki rele kis oubyen polikistik yo te di w genyen yo, oubyen fibwòm, myòm, bagay yo te wè anndan w yo. Tout bagay sa yo ap fonn. Sonje ke jenjanm lan, li se yon anti enflamatwa natirèl. E bètrav lan li menm, selon kèk etid yo fè sou li, yo wè ke bètrav lan li menm, li vrèman kont sètèn patoloji ke yo rele kansè. Ata menm timè, yo ta menm vle di ke bètrav lan li menm li kont li. E bètrav lan, li vrèman bon, ou menm ki gen pwoblèm anemi, l ap korije pwoblèm anemi w lan pou ou, epi l ap pèmèt ke san w vrèman sikile nan veso sangen yo. Se tout ti enfòmasyon sa n te pote pou ou pou le moman. N ap avèk ou pita pou yon lòt ti videyo. Nou te kontan ansanm avèk ou. Si w poko antre nan grand famiy sa, n ap envite w fè sa kounya menm. Klike sou ti bouton wouj lan, s'abonner, subscribe, suscribirse, epi klike nan ti klòch lan pou w kapab resevwa notifikasyon nou yo an premye. Klike nan tout nan ti klòch lan, tout, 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 tout nan ti klòch lan pou w kapab resevwa notifikasyon nou yo an premye. Epi ba nou ti pous anlè a, bouste nou, fè nou santi ke w renmen travay ke n ap fè a. E konsa nou menm, n a va gen plis anvi pou n al chèche enfòmasyon pou ou dan lanati pou n pote pou ou. Nou te kontan ansanm avèk ou, n ap avèk ou pita. Pa bliye pataje kontni sa nan yon gwoup ak yon fanmi, yon zanmi, konsa w va pèmèt ke enfòmasyon sa li rive pli lwen. Nou te kontan ansanm avèk ou, n ap avèk ou pita pou yon lòt ti videyo. Tchaw!